Mes bien-aimés dans le Seigneur, nou salye ou nan non Jezi ki gen tout pwisans lan, ki pa janm abandone nou, ki pa janm lage nou, ki pa janm kite nou an. E nan minit sa, nou rantre lakay ou ansanm avèk videyo sa. E ke Bondye kapab beni chak moun k ap tande e gade videyo sa dans le nom de Jésus. E nou ap remèsye w paske ou toujou e like and subscribe. Ou lè w fè sa yo, ou ankouraje nou pou ke nou kapab grandi pi plis nan travay e ke n ap fè pou Bondye a. E nan minit sa nou vle pataje yon kout mesaj, yon kout meditasyon ansanm avèk ou. E apre nou va ba ou yon temwanyaj. E nou te pwomèt Bondye depi li fè sa, kèlkeswa kote n pase, e n ava fè lwanj li, n ava di men sa l te fè. Donk, n ap antre dirèkteman nan kout meditasyon an, e apre nou va ba ou, nou va ba ou yon temwanyaj pou w grandi fwa w, pou w wè ki kalite Bondye ke w ap sèvi a. Donk, nan minit sa, n ap jwenn yon kout meditasyon, se nan Mak chapitre 9, le verset 14 à 23. Men nan kout meditasyon sa, nou ta renmen ke ou retni vèsè 23 a. Vèsè 23 a, li vrèman enpòtan. E menm lòske ou pa ta sonje anyen, fè si ke ou kapte vèsè 23 a. E nan Mak chapitre 8, n ap fè yon rale sou Mak chapitre 8, e pou n kapab rive nan Mak chapitre 9 la ke nou bezwen an. E nan Mak chapitre 8, vèsè 31, apre Jezi te fin nan chita ansanm avèk mesye yo pou l te anonse yo lanmò li, kòman Fils de l'homme nan gen pou maltrete, Fils de l'homme nan yo gen pou yo fè l soufri, Fils de l'homme nan yo gen pou yo imilye l, Fils de l'homme nan moun ki ta pou pa leve men sou li, yo gen pou yo leve men sou li. Donk li t ap pale avèk mesye yo konsa. E apre l fin pale avèk yo, 6 jou apre, nan Mak chapitre 9, le verset 2, n ap fè yon rale pou n rive kote n bezwen nan vèsè 14 la. E 6 jou apre, epi li pran 3 nan mesye yo, 3 nan disip yo, yo te monte sou la haute montagne pou yo t al priye. Li te pran Pyè, Jan, Jak pou yo t al priye. E lòske l te rive sou montay lan, li te mete mesye yo, li te kite mesye yo nan yon espas, epi li menm li t ale pli wo sou montay la. Li t al priye, paske l te santi lè ke Dye te fikse pou l t al pran lanmò pou mwen menm avèk ou a, lè a t ap avanse, lè a te prèske rive. Donk, pandan li fin priye, kounye a nou rive nan vèsè 14 la ke nou bezwen an, nan Mak chapitre 9, le vèsè 14 la, rive nan vèsè 23. Epi, nan vèsè 14 la, epi Jezi fin priye, Jezi ap desann pou l al pran lòt 3 mesye yo, pou yo ale lakay yo, pou y ale. Epi lè l rive, li wè gen yon gwoup moun, gen yon foul moun ki ansèkle 3 mesye l yo, asavwa Pyè, Jan, Jak. Epi li poze kesyon, Jezi Kris poze kesyon, paske se sa mwen renmen a Jezi. Depi w ansanm avèk Jezi, kèlkeswa moun ki soti pou ta fè konplo sou ou, nou konprann, l ap gen pou l poze yo kesyon, l ap gen pou l mande yo poukisa. Paske li s on bon gadò. Ou konprann? Li s on bon gadò. Epi li poze foul la kesyon. Li di, poukisa? Alelouya. Nan vèsè 14 la, wi. Li di, poukisa, poukisa nou ansèkle mesye m yo konsa? Poukisa nou ansèkle mesye m yo konsa? Sa yo gen ansanm avèk nou? Poukisa menm nou ansèkle yo? Kisa n ap diskite ansanm avèk yo? Epi, lè foul la wè Jezi Kris te la, yo sipri, ou konprann? S on sipriz, kòm si s on sipriz ki rive sou yo. Epi yo deplase, yo tout foul la, yo kite 3 mesye yo, yo vire y al jwenn Jezi. Men gen youn nan foul la, gen yon papa nan foul la ki t ap travèse yon move moman. Gon papa nan foul la ki te gon bagay ki te di pou li. Ou ka konprann lè yon moun gen yon pitit, pitit la li nan pwoblèm, li nan soufrans. Ebyen papa a, lè Jezi poze kesyon an, poukisa nou, kisa n ap diskite ansanm avèk mesye m yo la? Epi gon youn nan foul la ki se papa a, li reponn. Li di, Mèt, alelouya, li di, Mèt, mwen mennen yon pitit gason m, mwen mennen yon pitit gason m bay mesye w yo la, pou yo fè yon bagay pou li, but yo pa kapab. Tout sa m fè yo pa kapab. Paske li gen yon espri myè, yon espri bèbè ki tonbe sou li. Lè espri sa a monte l, li fè l lage kò l atè, li fè l ap manje dan li, li ba l tout pwoblèm, li fè l lage kò l nan dife, li ba l tout pwoblèm. Jezi Kris di, ebyen, mennen n ban mwen. Alelouya. Jezi Kris di, mennen n ban mwen. Nou mèt mennen n ban mwen. Epi yo mennen jenòm nan bay Jezi Kris. La Bib la di nou ke lòske jenòm nan l ap rive anfas Jezi, lè li just ap rive anfas Jezi, li sot tonbe paske espri a ki nan li a pa ka kanpe. Espri a ki nan li a pa ka kanpe devan fas Jezi. Pa gon prezans, nan prezans demonyak, pa gon prezans movèzespri ki kapab kanpe devan fas Bondye, devan fas Jezi Kris. Paske prezans Jezi Kris pli fò pase tout lòt prezans yo ou konn tande y ap pale yo. Epi ti gason sot tonbe. Ti gason sot tonbe, l ap kimen, l ap bat kò li, frape kò l, avan Jezi travay, avan Jezi fè sa pou l fè a, avan Jezi chase baka a, chase demon an, Jezi Kris poze mesye yon kesyon. Li di, men, depi konbyen, depi ki lè li konsa? Kounye a papa a tonbe depoze chaj yo nan pye Jezi. Li di, a, depi l tou piti. Depi l tou piti, lè w wè espri sa a pran li, alelouya, lè espri sa a pran li, espri a fè l lage kò l nan dife, espri a fè l ap manje dan l, espri a fè l ap kimen, tout se chaj yo wi l ap depoze nan pye Jezi la. Espri a fè l ap lage kò l nan dife, espri a fè l ap kimen, espri a fè l ap manje dan l, espri a fè l ap frape kò l nan bra. Mezanmi, nou konn wè lè demon monte yon moun. Lè demon monte yon moun, ou wè moun nan, l ap kraze kò l, frape tèt li, si gen ban, l voye ti moun nan nan ban, si gen, l ap kraze moun nan. Jezi Kris, lè mesye a fin pale, li fin ap, li kòmanse ap depoze chaj yo, li kòmanse ap di, men mizè, men mizè ti gason ap pase, alelouya, men mizè ti gason ap pase, men sa demon ap fè ti gason an, men touman demon an bay ti gason an, alelouya. Epi Jezi Kris, li rete, li di Jezi Kris, ebyen tande, Mèt, si w kapab, si w kapab, alelouya, Mèt, si w kapab, nan vèsè 22 a, nan vèsè 22 a, nan Mak chapit 9 la, le vèsè 22, lè l fin eksplike, li fin depoze tout chaj, tout mizè ti gason ap pase, epi li di Jezi Kris, Mèt, si w kapab, pote nou sekou non, gen konpasyon pou nou non. Epi w pral wè Jezi Kris pral reponn li nan vèsè 23. Nan vèsè 23, se tèks sa ki pi enpòtan pou nou. Li, pa bliye, li te di Jezi, si w kapab, si tu peux, hein, si tu peux. Li te poze Jezi kesyon sa, e w ap wè nan vèsè 23, Jezi Kris reponn li menm fason l te poze l kesyon. Jezi Kris di, si tu peux, e w ap wè, w ap wè, w ap wè se yon ensilt li te ye, aprè si tu peux Jezi an, w ap wè gen yon pwen d'exclamation avèk 3 pwen de sispansyon. Sa vle di, ou konn sa sa vle di, e mesye fransè yo, nou konn, e medam fransèz yo, nou konn sa sa vle di, ki sa sa vle di, yon pwen d'exclamation a 3 pwen de sispansyon. Sa vle di se, mesye a se kòmsi Jezi Kris te santi papa a te un petit peu ensilte Jezi. Paske li di Jezi konsa, si tu peux, hein, si w kapab, si w kapab. E Jezi Kris reponn li nan menm fason. Jezi Kris di, si m kapab. Epi li kontinye pou l di, ou pa konnen tout est possible à celui qui croit. Ou pa konn tout bagay posib avèk moun ki kwè. Men byeneme, depi w kwè, pa gen anyen k pa ka reyalize nan vi w. Ebyen, nou gen yon tèm, nou gen yon sijè konsa ki di, pa mande Jezi si l kapab. Pa mande Jezi si l kapab. Madam, pa mande Jezi si l kapab. Mesye, pa mande Jezi si l kapab. E jènjan, pa mande Jezi si l kapab. Paske tout est possible à celui qui croit. Tout est possible. À celui qui croit. Depi w kwè chèn nan ka kase. Depi w kwè wòch la ka woule. Depi w kwè montay la ka deplase. Depi w kwè maladi w la ka geri. Depi w kwè dlo nan zye w la ka seche. Depi w kwè tristès ou a l ka ale. Depi w kwè se maryaj la, maryaj la ap vini. Depi w kwè se pitit la, pitit la ap vini. Depi w kwè kèlkeswa sa k ap nwi w lan, depi w kwè. Tout est possible. Gloire à Jésus. Tout est possible à celui qui croit. Mesye a te mande Jezi, si ou kapab. M pa konn konbyen moun ki gen, konbyen tan w genyen ou nan yon soufrans, konbyen tan w genyen w ap plenyen, konbyen tan w genyen w ap kriye, konbyen tan w genyen w ap rele anmwe, konbyen tan w genyen w ap rakonte e sa w ap travèse, konbyen tan w genyen w gen yon sèl mo nan priyè w, men pa mande Jezi si l kapab. Tout est possible. Tout est possible à celui qui croit. Men temwanyaj la. E nou te gen yon fanmi nou, yon kouzen nou, e ki te rete nan menm lakou ansanm avèk nou. Epi li plede ap sòti, epi rantre ta nan lakou a. Plede ap sòti, rantre ta. E l al flannen, ou konnen, se jènjan, y al flannen. Epi yon bon jou, Chak fwa, chak fwa nou gen dwa fèmen baryè epi lè nou leve, nou wè, nou jwenn ni nan lakou a. Nou jwenn li nan lakou a, sa vle di se rantre ta epi li fon jan, li rantre nan lakou a. Epi, yon bon jou, yon jou, yon jedi swa, pandan l sot flannen epi e te yo de, li gon zanmi n ki te ansanm avèk li, y ap desann, Epi lè yo rive nan wout lan, yo kwaze, yo kwaze ansanm avèk yon chyen byen long. Daprè sa yo di, yo te di, yo kwaze a yon chyen byen long. Epi chyen an, chyen an pran yon bò, yo menm yo nan yon bò, yo ta kontinye ale. Li menm pa konn si se santi l te santi l twò bandi, li bese l pran yon wòch, li pase chyen an yon kout wòch. Daprè sa yo te di, yo di yo tande chyen an t ap ri. Tan prèske tankou yon moun. Epi sa pase nan jedi, nan dimanch, pandan misye pral wè yon kabrit nan yon savann, li sot tonbe, epi l bèbè. Epi gon asanble ki te tou pre lye kote l ta pral wè kabrit lan. Epi asanble a, y ale gen kèk moun k ale yo pran l, yo priye avè l. Bon, li vin ka kanpe, men li te bèbè, li te tou bèbè a, li sòti, li ka fè tout travay, men li pa pale. Nou menm nou t al fè yon ti spò, nou t al jwe yon ti boul, epi pandan nou anwo a, nouvèl la rive vin jwenn nou, epi nou desann. Pandan m ap desann, m kwaze avè l ap monte, epi m di l ann desann. Epi pandan l ap desann konsa, lè nou rive lakay, bagay la te gentan gaye, nou jwenn te gen de twa grenn moun ki te gentan nan lakou a, epi se kòmsi yo gen ladan yo ki t ap pale, tankou yo gen kèk moun ki ka ba yo sa sou de chèz, yo gen moun tèl kote ki ka bay sa sou de chèz, yo gen moun anba ki ka bay sa sou de chèz. Lè y ap fè lwanj pou gangan pa yo. Ou konprann? Y ap fè lwanj pou gangan pa yo. Men nou te gentan gen gwoup de priyè nou, men byeneme, se sa k fè m ap di w, ou menm k ap chèche Bondye, sitou pou tan sa a la, ou pa ka viv sèl, men w pa ka pran nenpòt moun met sou wout ou tou. Ou pa ka, ou bezwen yon moun, yon moun de jenou, yon òm de jenou, yon fanm de jenou pou kole kò w pou nou kapab fè yon feso, pou nou, lè m febli pou pouse m, lè w febli pou m pouse w, pou n kapab avanse. E ou menm ki gen mari, ou kenbe mari w dyanm, ou menm ki gen madanm, ou kenbe madanm ou dyanm, pou n avanse, pou nou fè wout la. Pou nou grandi, pou nou priye, pou n avanse, pou nou fè wout la. Epi pandan nou rive anba, moun kòmanse ap pale, yo gen moun yo t ka bay sa sou de chèz, epi mwen menm, nou te gen gwoup de priyè nou, nou gen yon gwoup de priyè ki te konn reyini chak madi, chak mèkredi, epi m rele ti mesye yo, m fè kontak, m di mesye, men gen yon bagay la, men gen yon ka la, anpil moun ap pale, anpil moun ap bay pa yo, gen menm moun ki ka bay sa sou de chèz, sesi, mesye, vini non, nou bezwen, aswè a nou pral kot Bondye nou an. Nou pran misye, nou ale nan tanp lan ansanm avèk li, nou ouvri yon nat atè a, nou met misye kouche devan chè a, epi nou menm nou tonbe ap chante, n ap bay Bondye glwa. Alelouya! N ap chante, n ap bay Bondye glwa. N ap chante, nou te antre a sizè konbyen, li setè, men byeneme pa gen anyen k mache. N ap chante, n ap bay Bondye glwa. E sa k fè, chèche Bondye si mande anpil pasyans tou. Gen de bagay, gen de wout ou bezwen Bondye fè avè w, gen de montay ki kanpe devan w ou bezwen Letènèl deplase l, ou bezwen anpil pasyans e sèl mwayen ou ka gen pasyans se dan lapriyè. Epi kounye a nou rete, alelouya, nou rete n ap chante. Li setè anyen pa fèt. Men byeneme nou la n ap chante, n ap adore, n ap adore, n ap bay Bondye glwa, n ap adore, n ap bay Bondye glwa. Li uitè anyen pa fèt. Nou la n ap bay Bondye glwa. Li. 9 è, 10 è, pa gen anyen k fèt. E se tanzantan gen youn nan mitan nou k ap rele l. E sa k ap fèt? Jènjan, sa k ap fèt? Kòman w santi w? Èske w santi tèt ou? Èske li di se tèt li, li fè sin ak men li kòmsi se tèt li k ap fè l mal. Li pa janm ka pale. Li pa janm, paske espri bèbè a still nan li. N ap adore, n ap priye, mes bien-aimés. N ap adore, n ap priye. N ap adore paske nou konnen Bondye nou an pa gen montay li pa deplase. Menm lòske tout moun te gentan ranje yo deyò a pou yo ri nou, pou yo ka fè blag sou nou, pou yo ka fè moun pou nou, pou yo mande nou kot Bondye nou an, men nou konnen Letènèl nou an pa janm pèdi batay. N ap adore, n ap priye, mes bien-aimés. N ap adore, n ap priye. Epi a 11 è, kou l fè 11 è, gen youn nan mitan nou ki di, ebyen, mesye, an nou fè yon ti lonje nou. Epi a 11 è edmi, n a leve. Nou pwograme telefòn nou epi nou kouche. E pandan nou kouche konsa, n ap fè ti dòmi. E gen youn nan mitan nou ankò ki jwenn yon revelasyon. Li wè gen yon chyen, yon chyen nwa ki rantre anndan pou vin batay ansanm avèk nou. Epi li wè nou kenbe chyen an, nou bat li byen bat, li bat chyen an byen bat, epi li voye chyen an ale. Epi lè l sote nan dòmi an, li leve nou, li di nou, mesye, men sa m wè, men sa m wè, men sa m wè, nou atake, an nou atake baka. Epi nou leve, nou kòmanse ap atake baka, n ap priye, n ap chante, n ap priye, n ap chante, n ap priye, men kote m ap di w sa, ti eleman an, li poko janm pale. N ap priye, n ap chante, n ap bay Bondye glwa. N ap priye, n ap chante, n ap bay Bondye glwa. Epi pandan n ap adore konsa, n ap adore nan tanp lan, e nan espas, pandan li pral fè minwi, li potko fin minwi egzat, li pral fè minwi, nou tande deyò a okipe, devan legliz la okipe, nèg ap fè bwi, nèg ap bagay, sa vle di se kon yo vin pran ti jèn jan an nan men nou divi konsa, yo vin atake nou fas a fas. Men byeneme, pandan yo nou tande bri deyò a, nou tande bri deyò a, nou gon fòs ki desann sou nou. M di mesye gade, an nou sòti, ann al jwenn yo. E sou batay yo ye, an nou sòti, ann al jwenn yo. Men byeneme, pandan nou ouvri pòt la, nou pete pòt la, nou sòti, nou vin jwenn yo. Epi se konsa nèg yo mete kò yo deyò, nou chache yo, nou pa wè yo. Nou tou kanpe deyò a, n ap bay Bondye glwa. Epi rantre nan nik rantre anndan. Gen youn nan mitan nou k annik site non misye. Li di, yo, jènjan, ki kote k ap fè w mal? Misye reponn avèk wot vwa, avèk vwa Bondye ba li a, avèk vwa Letènèl te ba li a, avèk vwa nòmal li. Li di, se tèt mwen k ap fè m mal. Misye pale. Epi sa w tande a, mes bien-aimés, nou pran dife pran anndan, n ap rele anmwey, n ap vole anlè, n ap ponpe paske nou gon Bondye. N ap rele, gad on Bondye, gad on Bondye, gad on Bondye. Li pote zam, li pote zam, li pote zam. Li kase chenn, li kase chenn. Mes bien-aimés, Bondye w la li vivan. Bondye w la li gran, pa gen anyen l pa ka fè. Se sa k fè m pa konn konbyen nan nou la ki gon bagay pou nou menm nou santi sa enposib pou Dye. Pou nou menm nou santi sa twòp pou Dye. Pou nou menm nou santi ka sa li depase Bondye. Gen anpil nan nou k ap tande pawòl sa, nou konn ap menm panse sa pa gen, m pa kwè Dye ka fè anyen nan sa. Dosye sa m pa kwè Letènèl ka touche l. Dosye e pa tann dat m gen 1 an avè l konsa, m gen 2 zan avè l konsa, m gen 6 mwa avè l konsa, pa gen anyen t regle, men Letènèl voye w di w. Pa mande l si l kapab, tande. Pa mande Jezi si l kapab. Paske tout est possible à celui qui croit. Bondye la gen pwisans, pawòl li gen fòs toujou. Kenbe pye Bondye la di, kenbe pye Bondye la djanm. E viktwa se pou ou li ye. Pa mande Jezi si l kapab. Li ka fè tout bagay. Car tout est possible. Tout est possible à celui qui croit. Ke Bondye beni w. Ke Bondye kouvri w.